Depi m gade w sèlman, ou menm lè w pa kanpe an prezans mwen, m kontan yon bèl timoun ou ye. Ki kote w ap viv, silteplè? Sendomeng. Ou te mèt te meprize m, madanm mwen ou t ap deja ye. E vre. Wi, klè. Bon, menm lè, menm, ou wè, menm lè w pa t renmen m, m t ap, bon, m prè, m ta, m prè pou m ta, m prè m ta kriye nan pye w pou w renmen ansanm avè m. Ou sa m di w non? M p ap ba w manti, ou se yon bèl fanm. E kòmsi, m pa wè kòmsi kon moun k ap voye, k ap rive an prezans ou kòmsi pou l pral gen pwoblèm pou l di w se yon bèl fanm. Ni li pral kòmsi gen yon perè pou l posede w, yon moun tankou w. Mèsi cheri. M pa fè kaprisyez. Lè m se yon moun, lè m vle yon bagay, m just di m vle li. E m deklare m vle l. M pa janm renmen fè sanblan. Si m pa vle yon bagay tou, m just di m pa vle l. Se ban m di w bagay byen. Petèt, ou konn pa t renmen m. Paske m se yon nèg ki trè lèd. Men petèt, kòmsi, menm pa piti yo te ka konsidere m. Menm pa piti m te ka konsidere w? M pa janm aksepte yon bagay pa piti. Paske, lè m fè yon bagay, m fè l avèk kè mwen. M fè l avèk tout nanm mwen. So, m pa ka fè sanblan. Tande, lè m di w menm pa, tande, tande, lè m di w menm pa piti yo te ka konsidere m, non, kòmsi, fanm, li toujou difisil kòmsi pou jwenn mo renmen an nan bouch yo, li trè difisil anpil. Jwenn sa k rele renmen an nan bouch yo. Kòmsi, li plis ka di w ke la, li plis ka di w ke l ap panse pou ou olye l di w ke nou renmen. M pa di w byen, kòmsi, ou wè yon moun tankou w, Pa egzanp, yon moun tankou ou pral, ou pral rete kòm, ou pral twouve kòmsi, nan nivo ke ou bèl la, kòmsi plizyè moun ap kotize w, ou pral wè m parèt trè lèd de anfas ou. Li pral wè kòmsi, ou pral wè kòmsi li, son, li biza pou ta di m kòmsi ke mwen avè w nou ansanm. Ah, ban m di w yon bagay cheri, sa ke m ka di w, depi mwen parèt sou yon moun ke m pa di renmen d'un coup non, paske se pa renmen an se pezape, se abitid, aprann konnen li, li aprann konnen mwen, so, men depi m parèt sou moun ke mwen santi sa m mache pou li an, but gen yon bagay ki, gen yon transfòmasyon ki fèt lakay mwen, so kò m pa konn ban m manti. Se poutèt sa m pa janm fè sanblan. Ok. Ok. Ou pa janm fè sanblan. Èske sa poko janm rive w kòmsi yon moun ke w renmen ansanm avè l, ke w kòmsi ou pa t espere menm ou t ap renmen ansanm avè l? Non, sa poko rive. Sa poko fèt? Èske sa. Paske depi, si m ap renmen moun nan, depi lè m rankontre li, mwen, mwen ka santi sa. Èske sa poko janm rive w?